Si w bezwen gen pouvwa, premye bagay pou genyen se vwa. Aprè sa pou met pou devan. Pou jwenn nou gen plizyè bagay pou fè. Premyèman, w ap desann kot pèp la, w ap kenbe yon pòtvwa nan men w epi w ap di pèp la sa l anvi tande a. Nan yon ti kras tan, yo tout ap vin kanpe dèyè w, y ap vin pou ou. Apati de la, w kòmanse gen pouvwa. Men fò w pa janm bliye, tout aksyon sa w sot fè yo, ou fè yo pou vwa. Donk menm si w itilize vwa w pou w gen pouvwa, men fòk gras a pouvwa sa a, ou fè y al ba w vwa. Pou sa, w ka toujou amòse yo a de 3 mil goud. Paske menm si gen anpil ki gen pwòp karaktè yo, men gen anpil lòt, se ansyen prezidan k mouri deja yo gen karaktè pou yo. Rapid vit nan kous la, ou kwè se ou k gen plis vwa. Sa k serye tout bon yo sou ti chemen, men ou menm ou gentan sou gran vwa. E si sa ta rive lè w lanse w wè w pèdi vwa, ou pa bezwen enkyete w, rive kot Tonton Samyèl. Li se yon gangan k fè tout kalite maji l vle nan peyi a. Kesyon pa m pou nou, èske n prè pou n bay vwa nou a nenpòt moun ki bezwen pouvwa? M ap tann repons nou nan kòmantè a.